Donk, m vin la, chatre m. Kòman chatre w la, Bicha? M di w chatre m, Dòk. M granmoun, m pa timoun, m di w chatre m. Sa w mande a li irevèsib. Sa w mande a nou ka fè l, akondisyon ke gen temwen ki siyen ke se ou k mande pou yo chatre w. Chatre m! Gad on tenten la, mesye. Bon, m granmoun, m pa timoun, m mande w on bagay, w ap mande m de temwen. A pa mwen, a pa mwen, a pa mwen kòm temwen! A gen la piti. A m poze. Enben nou la, nou la, nou la. Men ou wè ou gen kèk tan ou pa wè m wi, pa vre? Se sa m wè, men ou pa pase nan baz, m just poze m ap Bon, fò m di w. Depi m wè kò kontan konsa w t al fè bagay la. Men tande non, depi lè m te fin pale ak ou la, m t al fè bagay la. Oke? M fè l. Gade non, se krèp! Yo fè l, yo fè l. Bicha, ou fè sikonsi yo wi. Kouman bagay la di ankò? Sikonsi. Repete ankò. Sikonsi. Anmwey fwenk, voici le mot!